Bonjou, bonswa medam e mesye, sa depann nan lè nou prale gad videyo sa. Non pa m se Wilkens Official ok, mwen se yon jèn ayisyen. Kòman nou ye? Tout moun anfòm, sa k regle? Jodi a, se yon zanmi m ki deside fè yon challenge, l ap bay yon prim ok. Ki se kisa? Li gen yon kesyon l pral poze pou l bay yon prim. Moun nan, depan de kote w ye a, si w Brezil w ap gen 150 reyais, si w Ayiti, w ap gen 20 dola ameriken. E m ta swete nou genyen l, m swete nou fè tout sa k depan de nou pou n genyen l. E si w pa ka genyen l, fè yon zanmi w genyen l, ok. M swete pataje videyo a. Pataje l nan gwoup, pataje l nan gwoup WhatsApp, tout bagay, Facebook pou zanmi w ka genyen l, pou nenpòt nan youn nan nou menm ka genyen l. Kèlkeswa kote w ye a, w ap resevwa kòb la. Si w Ayiti, swa w voye nimewo w bay, yo voye l nan MonCash, oubyen w bay non w konplè, yo voye l pa transfè. M ap di nou yon gran mèsi, yon deja yon reyèl plezi pou tout moun ki pral swiv challenge la e moun k ap gen chans genyen an tou, m di nou yon gran mèsi. Aprè poz la, n ap gen Wilnick Official k ap vini pou l poze nou kesyon an e m swete nou genyen ladan l san pwoblèm. Apre lapoz nou retounen kòman nou ye mwen swete nou tout anfòm kòm talè a nou tande Wilkens Officiel ki sot fè nou konnen Wilkens Officiel gon chanèl ke li vin fè sou chanèl li a kote li gen yon kesyon ke l pral poze a nenpòt youn nan nou menm ki abòne ak chanèl la ki jwenn repons sa nap gen yon prim ki se 20 dola ameriken. Kèlkeswa kote w te ye a, nap fè w jwenn lajan sa. Nan kòmantè ke ou pral kite anba videyo a, nou menm nap gentan wè kòmantè yo, nap toujou la pou nou verifye kòmantè yo. A nenpòt moun nou wè ki jwenn repons la, epi nap fè w konnen ke ou jwenn repons la, epi pou ka voye nimewo kont ou ban nou epi nou menm pou nou ka fè transfè a pou ou nenpòt kote kit ou gen moncash, cash app, zelle, tout bagay pou nou ka fè w jwenn lajan sa. Kesyon an kisa li ye? Mwen ta renmen pou nou di m kisa yon poul nwa fè yon poul blan pa ka fè l. A nenpòt moun ki jwenn kesyon sa, ki jwenn repons la, mwen swete ke ou pa regrèt n ap fè transfè a pou ou nòmal. Men premyè moun ki jwenn repons la, se li k ap gen lajan. Mwen swete nou, nou ret branche. Epi tou, si w gon, si w pa jwenn repons la, jis pataje videyo a, fè yon zanmi w wè videyo a, si l jwenn repons la, l ap vrèman enpòtan pou li. Mwen swete w rete branche, pataje, like, kite yon kòmantè pou nou, lè sa l ap vrèman enpòtan. Tchaw!